Westerlie ap pran tete chak swa malgre li gen mari nan kay. Se istwa yon jenòm ki rele Dave ki t ap viv nan kay avèk mennaj li ki rele Westerlie. Men, Dave pa t gen ase mwayen pou l te ka reponn avèk bezwen Westerlie, e Westerlie t ap egzije l pou l ba li tout sa l te bezwen. Westerlie te deside yon bon jou kite Dave nan kay la pou kò l, malgre l te renmen l, li te rejwenn jenòm nan paske l te kwè ke jenòm nan ka ba li tout sa li bezwen. Ebyen, lè jenòm nan te vin chèche l, epi li te rive lakay li avè l, se te lajwa, kè kontan tout jounen. Bagay yo te kòmanse chavire jan m di w la. Jenòm nan te kòmanse leve men sou li. Li te santi l nan lapenn, li te santi l regrèt desizyon sa a li te pran an. Pandan yon bèl moman, Dave te nan travay li, e se la tou li ta pral rankontre yon bèl demwazèl. Genlè se yon moun menm jan a Dave li t ap tann. Demwazèl la te prè pou l te viv avèk Dave malgre tout ti mwayen ekonomik li genyen an. Pou sa, Dave te deside yo mennen l lakay li. Lè yo rive, se te lajwa, kè kontan. Dave te vin mande l maryaj. Li reponn dakò. Ala bèl vi.